Apre ke BitNou fin lanse li sou PancakeSwap, e on moun ki ekspè nan kripto, w ap annik pran adrès BitNou an, ou vin sou PancakeSwap, ou kapab achte token BitNou an. Ebyen, li kontinye siksè a sou non KYC. Li pa sèlman rete la. BitNou antanke yon konpayi k ap kreye opòtinite e enklizyon finansyè pou tout moun ki pa gen posiblite pou envesti nan kripto a, te jije nesesè ke li te lanse li sou Sushi. Ebyen, se de manyè a se ke pou w kapab trè fasilman jwenn token BitNou an sou plizyè platfòm, apa PancakeSwap, non KYC, la kounye a la, ou genyen Sushi disponib sou platfòm BitNou an. Alò, m pa konn kisa w ap ret tann. Pandan ke kripto a, pandan ke token BitNou an, avèk pri sa ke l ye la, se moman pou pwofite.